Mwen vin salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa, ki anwo nan syèl la, k ap gouvène latè. Mwen deja, jan m te di nou an, mwen te di nou mwen t ap vini avèk yon videyo espesyal pou nou detanzantan pou nou brase lide. Mwen envite tout fanatik konpatriyòt mwen yo e tout zanmi m yo ki te deja abòne ansanm avèk paj la, ki te deja ede m pataje l jis pou travay la kapab avanse. Mwen ranmèsye nou anpil, mwen pap janm bouke sispann ranmèsye nou pou sa ke nap fè, pou travay la nap edem fè a, mwen santi mwen kontan anpil. Lòske m wè yon zanmi moute sou paj la epi li banm ti like la epi li abòne ansanm avèk paj mwen an, epi li pataje l pou mwen, li kite yon kòmantè pou mwen, mwen santi mwen alèz e kè mwen tou arive bat fò anpil, anpil, anpil. Jodi a nou pral esplike w atravè de peyi nou, pwoblèm l ap andire nan moman n ap pale la, nan dosye zafè kidnapin nan. Premyeman, nou pral esplike w atravè de kidnapin kòman sa ye. Atravè de kidnapin se yon kriz politik e politik li ye an Ayiti. N ap poze tèt nou kesyon, moun sa yo ki nan kidnapin yo, kiyès ki an tèt yo, kiyès ki ba yo zam, ki kote y achte katouch, e ki peyi yo fè akò ansanm avè l ki arive ba yo zam pou yo fè sa ke y ap fè a. Nèg sa yo pa vwayaje. Ayiti pa vann zam. Pliske Ayiti pa vann zam, ki kote nèg sa yo jwenn zam sa yo y ap fè aksyon sa yo y ap fè nan peyi Dayiti? Pa bliye mwen te esplike w. Atravè de kriz politik sa Ayiti genyen, sa soti nan pouvwa. Sa soti nan boujwazi yo. Ayiti pa fabrike zam. Lè m ap gade kidnapè, nèg baz yo, n ap kontwole pou n wè zam yo gen nan men yo, lapolis pa gen yo. Menm si lapolis ta fè fas kare ansanm avèk nèg sa yo, lapolis kapab arive genyen yo, se vre. Men si baz an Ayiti met tèt ansanm, lapolis pa ka genyen yo. Poukisa? Baz yo gen plis moun pase sekirite Ayiti, lapolis, lapolis idmo. Idmo, lapolis te mèt te met ansanm, yo pap ka rive nan kantite moun baz an Ayiti gen. Men èske nèg sa yo, kisa ki pèmèt yo fè aksyon sa yo? Se paske Ayiti pa gen travay. Se paske Ayiti yo pa gen tèt ansanm. E tandiske nou gen yon drapo ki make, ki se drapo linyon. Linyon fè lafòs. Ki sinifi tèt ansanm. Ki sinifi menm jan ke m te kapab gen yon grenn bannann, mwen arive separe l ti bout ti bout ba chak moun. Se sa k rele tèt ansanm. Men pou le moman kounye a, nou pa janm jwenn li. Nou pral fè w retwouve diskou prezidan Jean Bertrand Aristide pral pote pou nou. An nou tande ansanm avè m, tande avèk atansyon nou menm ki se Ayisyen, tande tout sa li di yo, tande tout mo li di yo, mete yo an pratik. Ou menm ki pral tande diskou sa, mwen swete w pozisyon k ap bon pou ou a, pran l. Si se chita, chita. Si se kanpe w ap kanpe, kanpe. Si se kouche w ap kouche, kouche pou w tande enfòmasyon ansyen lidè nou, ansyen prezidan nou, ki t ap gouvène Ayiti ki se Jean Bertrand Aristide. Pèp ayisyen jodi a di, sa nou vle se pa sinistre. Sa nou vle se solidarite pou kriminèl k ap touye moun ann Ayiti bay tè a blanch. Si nou se zanmi pèp ayisyen, se pou nou koute vwa l, pou nou respekte l. E kòm pèp ayisyen respekte tèt li, li pa parèt ak on kwi pou l vin mande sinistre, li kanpe ak dinyite l pou l mande solidarite, men. Ou wè kouman blan yo rayi nou menm nèg nwè? Mwen wè wi. Mwen wè ke blan yo rayi nou wi. M pap pran lalin pou fwomaj. Ou bezwen travay pou mari w. Ou bezwen m ba w pèmi pou w ouvè magazen an. M pa ka ba w pèmi sa a, men pou m montre w ke m pa gade sou koulè po moun pou m fè jistis, mari w m ap ba l travay, l ap respekte disiplin nan, tankou tout moun dwe respekte lalwa. Sa rele yon moun ki jis. Sa rele yon nèg ki sivilize, ki t ap sivilize blan nan tan sa a. Pou yo te kapab kenbe zansèt nou yo nan lesklavaj, yo te antere yo vivan, kite tèt yo deyò, fè chyen manje yo. Se konsa jodi a, nouvo kolon yo, ki se poutchis avèk konplis poutchis ki pa ann Ayiti tou, yo fè konplo, yo fè konplo jiskaske nan Site Solèy, an 1994, yo kapab touye frè n, kite kadav yo atè jis kochon manje kadav yo. E pou pase nou nan betiz, olye yo arete kriminèl yo, yo arete kochon yo. Listwa sa a, li sanble tankou de gout dlo. Se pou sa nou menm jodi a k ap fè listwa, nou menm jodi a ki gen yon peyi, nou pa kapab bliye zansèt nou yo, nou pa kapab bliye Tousen Louvèti, nou pa kapab bliye responsabilite n, nou pa kapab bliye kouman Tousen li te bon avèk moun ki te bon avè l, men l pa t aksepte pou yo pase chenn lesklavaj nan bra frè l san l pa leve kanpe. Ayibobo pou pèp ayisyen. Ayibobo pou jenès peyi Dayiti Toma. Èske nou se yon pèp ki pa gen peyi? Yon pèp ki pa gen peyi, se yon kokoye san nannan. Èske nou se yon pèp ki pa gen listwa? Yon pèp ki pa gen listwa, se yon kokoye san dlo. Èske nou gen nannan? Èske nou gen dlo? Lè m gade kijan nan Boston aswè a, nou rankontre antre nou, malgre diferans, tankou Ayiti ki piti, ni youn ni lòt pa te janm pitimi sangadò. Ok. Pandan ke nou fin tande diskou Jean Bertrand Aristide pote pou nou, Se yon bèl diskou li pote pou nou. E tout sa li di yo, se laverite. Kòman nou santi nou atravè de diskou sa Prezidan Aristide pote pou nou an? Kòman nou resanti nou? Nou menm pèp ayisyen k ap goumen depi lontan, lontan, lontan jis rive jodi a, nou pa ka jwenn sa ke nou vle a. Se menm jan tou mwen di nou, atravè peyi Dayiti, si pa gen yon tèt ansanm, peyi Dayiti p ap ka arive fonksyone, arive rebati yon lòt Ayiti. Men, pou peyi Dayiti rebati yon lòt Ayiti, fòk gen yon tèt ansanm pou l rebati yon lòt Ayiti, pou Ayiti vin yon nouvèl Ayiti. Se yon bagay ki trè senp. Ayiti kapab, Ayiti kapab chanje yon segonn wi. Ayiti kapab chanje nan kèlke ti tan wi. Jodi a si w pa t konn sa m ap vin di w sa. Pou Ayiti ta chanje fò opozisyon yo, fò boujwazi yo ta met tèt ansanm ansanm avèk prezidan k ap gouvène an Ayiti. Menm si prezidan li menm li genyen pa l tou. Prezidan gen pa l tou. Prezidan gen sa ke li fè ki pa bon. Men lè yon prezidan moute pouvwa, bay tan l ap fè a, si l moute eli pou 5 an, se yon pèp ayisyen ki te vote l, lese l fè 5 an l lan. Lese l fè 5 an l lan pou peyi a mache. E nan yon lòt, nan yon lòt videyo, m ap fin esplike w Poukisa tout detay sa yo, poukisa tout pwoblèm sa yo, se Ayiti k ap ranpòte tout pwoblèm ou wè k ap ranpòte kounye a. Zafè kidnapin, zafè tiye moun, zafè vyolans, zafè yon pakèt bagay. M ap vin avèk dekrè a pou m esplike nou poukisa, poukisa tout bagay sa yo ann Ayiti k ap se k ap sibi tout chòk sa yo. Mwen gen pou m vin esplike nou tout ti detay sa yo nèt. Rete branche ansanm avèk frè nou pou nou kapab jwenn tout enfòmasyon. Si w renmen travay sa k ap fèt la, ban nou yon like, pataje l nan plizyè gwoup, kòmante paj la, ede nou fè travay la pou l kapab avanse plis. Pa bliye abòne pou kapab jwenn tout enfòmasyon n ap pote pou ou. Ret branche pou yon lòt videyo.